Stardens Production l ye. Tande m, kenpòt erè fèt, li gon pil bagay pou ou. Men mwen menm, kisa m ye? Mwen menm, m pa prezante yon pil bagay pou ou. Mwen menm k ap ba w sèvis. Fè vit wi. Mwen di l kaka voye l ap di m pa jwe. Gen blag nan sa? Djòb sa w ap pale a? Mwen menm ankò. M poze w kesyon ankò. Èske w ap antre nan baz mwen an? Entèdi. Ou wè w ap mache a? Ou wè kòman w ap mache? Ou pa t ap mache konsa non. Si w antre nan baz mwen an, w ap gen bagay nan men w wi. Sa k pase? Daïsha. Gade, gade. Si w pa ka ban m kontwòl Daïsha, m wè se radòt w ap fè la, ou mèt lage pye w. Non. Fò m al kot Juma mwen. Sa k gen Richard? Yo pran Sweety ankò. Kouman yo pran Sweety a Richard? Kòman? Kiyès ki, kòman yo pran l? Kiyès ki pran l? Kote m ap chita anba la wi. Wè de kaka. M di l piga l mache! Li ret la l ap frite mande m se manje l pa jwenn lakay li pou l manje. On machin ki pran l la? On machin. Ki gwoup moun? Kiyès ou wè k pran l Richard? Bon, m pa vrèman idantifye men m wè yo kouri. Kote yo fè? Yo fè la a baz. Kote yo jis lòt bò y al mete l Richard? Jite te se l t ap pran madanm mwen. Nou konn sa k pase la? Kounye a se yon lòt batay ki gen anndan forè an la. Bon nou chak ki la, konn ki grenn sèvis nou pral rann mwen anndan baz lan isi an la? Senatè, pou n al mennen ankèt pou n konn kiyès ki JD an. Paske misye fè m pwomès sou forè sa m ap dirije an la, ke mete m siveye an. Misyon n pa piti. Nou pral pran sa an chaj. Oke? E Stadensa, ki te gen mennaj li, ki te nan baz lan la, ke n te kidnape an, ki fè derespektan sa, tiye sòlda pou nou an. Nou gen misyon la, pou n konn kiyès li ye. Kwè misye k ta pran madanm mwen menn. Poukisa pou l ta pran l la? Pou ti bouda monnen misye gen nan menm nan menn. E machin nan ke ou te ba li an? Nèg sa e visye yo ye grangou yo ye wi menn. Kèt, Richard, m oblije al lakay misye. M ap bouske lakay misye. Baz, kèlkeswa sa w tande, misye pa ka fè m kaka sa. E si w wè se misye ki fè m kaka sa, m ap fizye misye menn. Misye visye menn. Talè, tann mwen. Richard, madanm mwen nan men nèg yo. Pa ka ap di m tann ou, tann kisa. Oh! Sweetie! Oh! Mezanmi, Sweetie, kòman ye? M anfòm e ou menm? Ou lè pa wè kiyès? Non. Junior wi. Junior. Junior pa sot wè nan dènye man nan forè a avèk tout stadens lan. Ah, se ou menm ki te pote m nan? Yeah. Ou anfòm? Oh, m la cheri. Sa k pase menm mwen m pa janm wè w. M la, m anfòm, poze. Ou anfòm? Mwen m kwaze avè w nan bren an la. Ki kote w abite nan zòn nan la? Ah, pi ba la m abite. Pi ba w abite? Wi, pa twò lwen. Pi ba ki kote menm? Pa twò lwen la. Detounen m nan zòn nan m ap tcheke nou, m pa janm wè Stardens. E vre? Ah, m pa wè l tou non. Non, depi lè m sot anba m pa wè l. Junior? Junior kisa? Sweety wi. Sweety ki ki Sweety a? M pa fout ou yon bal la. Fèmen djòl ou la. tcha. Si yo tiye l. Enben, al chache lanmò a tou. Al dèyè M13. Swiv mwen nan wout sa, oke? Si sa pi grav, n a ateri, oke? M ap vini. Oke. Kiyès li ye? Dayè, nou wè ki apèl m te resevwa. Ke twòp pou tèt t al dèyè mis ki te pran swen alakran anndan, ke yo kidnape l. E men apèl sa m te resevwa l pa lòt moun ke se Jidèt te pou rele m. Misyon n pa piti. Nou pral pran sa an chaj pou mwen. Chèf, m tande sa w di yo e m konprann tou. Ban m di w chèf, m ap met pye n atè se vre. Men chèf, men sa w ap gen pou fè. Kòm ou kite lòt moun yo devan. Ou ba nou 3 misyon. Pa bliye, misyon yo pa ka fèt youn apre lòt. W ap gen pou w separe baz la. W ap rezime l an 3. W ap rezime baz la an 3 bòs la. Kòmsi w ap voye chak pati nan yon misyon. Menm misyon JD a, m pa gen pwoblèm. Ban m ti bout chèk ansanm avè m pou m al fè misyon sa. Paske m santi se misyon sa k pi lou. Misyon k pi lou yo, mèt lage yo nan men m. M ap jere sa. Ou konèt mwen? Shit man. Alo. Junior, sa k ap fèt? M anfòm wi bòs pa m. Sa p tonbe. Ou jwenn manmzèl? Nou nan depo a wi, n ap tann ou avèk manzè la, nou pran manzè wi. Depi tann dat sa ou pa janm rele m ou gentan nan depo a? Wi bòs pa m. M ap vini kounya. Sa k pase? Sa k pase baz? Pa esplike m non. Ou konn Daïcha? Li pa di w kijan papa l rele menm. Li pa di w anyen. Non. Li pa gen fanmi, li pa di w anyen menm. Li di m li lage nan lari. Li pa ba w non papa l? Non. Ey, ey, sa k pase? Oh, se pitit ou? Non, non, monchè, non, non, se jis pou m, e pa pou, li pa anyen pou mwen, se jis m bezwen te konprann sa w ap di a, paske, ou konprann, li pa anyen, non, pa enkyete w, ou genlè panse lòt bagay. M t ap tou pran w pou Daïcha. Oh, non, monchè, oh, oh, mezanmi, mwen, bon, m pito m ale, papa, paske m pa ka rete. Non, non, gade, gade, ou poko ka ale konsa. Ou pa monte nan djòb la m ap ba ou a, ou pa monte ladan l? Non, m pa nan djòb. Bon, non, m pa nan, oh, bagay sa menm. Non, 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 oh. Ok, ok. Sa vle di, non, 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 sa vle di, Daïcha ki ladan l nan, li pa moun. E lòt moun mwen genyen yo, yo pa moun. Monchè, m pa di pawòl konsa non, m pa konnen. Ok, n ap tann ou. Ou menm ak kiyès ki la? Bèt de moun. Avèk lòt sòlda, Mayko. Misye la tou. Ebyen ok, m ap vini. Ok, n ap tann ou. Ou oze ouvri djòl ou ap rele m Junior, kote w konnen m? Sa nou fon derespektan avèk bòs la kounya la nou pran w ap fè kaka. Fèmen djòl ou la tande. Fèmen djòl ou la! Ok chèf mwen. Ban m di w yon bagay. Nou pa gen twòp pale anpil n gen pou n fè isi a ankò la. Kot tout sa k gen pou fèt la, se pase an aksyon. Paske forè a la, li an menas nan men m. E pèdi l, li p ap nan avantaj mwen, e l ka koz lanmò m tou. JD sa, jodi l lan, wè misyon pa l lan, M pa ka di li sanse pi lou non, paske m santi l ka rezoud. Ok? Men jan m di nou an la, nou pral fè tout sa k posib, n ap met pye n atè pou n mennen ankèt pou n konn kibò JD sa ye. Ok? E Stardens lan tou, ki te gen mennaj li an nan men nou an, ki fè derespektan sa k rann alakrann atè isi an la, nou pral chè, nou pral met pye n atè. Ok? Pou n ka konn kibò moun sa yo ye. Nou tande sa m di an? Chèf, mwen tande tout sa w di. Men gen yon grenn bagay pou konnen. Nèg sa yo ki te vin atake n avan yè a, fòk nou chache elimine yo avan pou n ka gen kontwòl JD sa. Gen enpresyon nèg sa yo a JD y ap travay. Sa fè plizyè fwa nèg yo atake nou. Sa, m panse ke misyon sa, fò n ta rezoud li avan. Depi n retire ti endividi sa yo k ap ban nou pwoblèm lan, n ap plis gen kontwòl lòt nèg sa yo k ap bay pwoblèm lan. Degaje nou. Fè pli vit ke posib pou n ban m misyon sa yo nan men. Oke? Chèf, m ap met Danison nan lari pou l al chache Gi kontwòl, twòp koute ansanm ak tout mis lan pou l konn ki baz ki pran l. Detan mwen menm, 500. Debès, Ti bout chèf, pou n elimine endividi sa yo ki te vin ban nou pwoblèm lan. Aprè, pou n ka al atake Stadens lan. Si n ap fè misyon sa yo an tèt cho, n ap viktim. Paske w pa konn plan nèg yo. Ou pa konn kot nèg yo ye. E pou sa w t ap mande kote m rete a? M di fèmen bouch ou la wi. Nou pa konn ki bò Stadens rete, poukisa menm menm nou pran nan plas li a? M pa fè nou anyen. Ou soud? E nèg yo gen avantaj sou nou. Nèg yo konn baz nou, yo konn tout sa n ap regle, yo konn tout kote nou ye. Sa vle di, nou pa ka nik lage bagay yo konsa konsa. Endividi sa yo, si n pa retire yo, tout sa n ap fè, e lave men siye atè chèf. Sa w di nan sa chèf? Debès, sa n di sou tab la avè m nan pwouve n ke n ka batay. Konn kisa n gen pou n fè pou mwen la? Degaje n pou n ban m misyon sa. Paske wè forè an ke m ap dirije an, ke yo mete m siveyan, li pa ka pèdi. Oke? Chèf, gen yon bagay ki poko konkli nan sa w di a. Mwen menm, mwen di w, misyon JD a, lage l nan men m. Ou ba nou 3 misyon. E m te ka apiye 500 nan sa l di a wi. Men kontwòl forè a se nou k genyen l. Nou plis pase nèg yo. Nou konn batay pase yo. Ok. Ou pa ko di m kibò lage ti bout chèf. Ou pa ko di m kote lage Natan. Ou pa ko di m kote lage 500. Lòt sòlda yo, ou pa ko di m kote w lage yo. Menm mwen m pa la. M pa la. Daïsha sa a, li gentan pèdi, ou te mèt fè sa w vle avè l, ou blende l 20 moun nan plas li, bon, li pa ka ba w 20 jig ou bezwen. Men m pa ladan. Degaje nou. Ou mèt lage pye w wi. Non, m prale. 500. L ap fè yon gwoup de 3 pou l met pye l atè, pou l ka konn kibò twòp pou tè ye e ki baz ki kidnape l. Oke? Plan batay la gentan la. Degaje nou pou n banm misyon. Ok. Chèf, kòm n ap pale, mwen menm se sèl enjenyè m pa janm trase plan kay pou m kite sòl atè. Ok chèf, pa gen pwoblèm non. Madan chèf, ou pa di anyen non. The best. E misyon t gen la kounya ok. Paske wap fè an la, yo atake l nan menm. Ou tande sa m di an? M dakò di son misyon ki genyen chèf la. Men pa bliye, la, nou reyini. Chak moun ka bay opinyon yo. M pale, ou pale, 500 pale. Poukisa m pa ka tande lòt moun yo? Misyon an pou nou tout li ye. Sa nou fon derespektan nou al sove w nan forè a kounya misye pa janm vin pot rapò kounya nou kidnape w wap poze m kesyon Junior Deròt kote w rekonèt mwen? Bon al sove m epi Figi sa w rekonèt la figi sa? Fout je w atè tande! Pa plen nan bouda w a bal la. Shit. Bon, se te yon plezi. Men pa gen pwoblèm. Non, m prale. Ok. Misye gen chans wi la. Misye gen chans wi. Sa di mwen menm, mwen gen baz mwen pou m envite misye antre nan baz mwen pou misye di non l pap rantre. Misye gen chans m pap mache ap zam. Si m mache ap bagay sou mwen la, m ble misye la. Sou moun. Stadens vin nan baz la la, li vin kot patwon an, li prete 100 000 dola. Nou fin ba misye 100 000 dola, Nou sove, nou pèdi 2 sòlda. E pa t machin li an te vann nou? Pe djòl ou la, wi. Pe djòl ou la, wi. Pe djòl ou la. Kite m pale. Ou wè si misye pa vin kòrèk la. Bon machin li ou pale sou do. Tou kouche ou pa la cheri. Fèmen djòl ou la, wi. Junior Demon li pa nan kaka a moun non. Pa eksite m plis la. Wap vin pran pòz te bezwen konn ki bò m rete menm mwen menm nan. Shit! Mwen sa plis tòk may mwen wi. Debès, plan batay lòt moun yo pa ka menm jan avèk nou ok paske forè an la li pa ka ret sèl e mwen menm tou m pa ka ret sèl anndan forè an la nou tout moun pap ka nan misyon. M pa di w tout moun ap nan misyon. Baz la gen anpil moun ladan l chèf. Nou gentan di n ap fè 3 gwoup de 3 ok kidonk n a gen 9 moun ki pral nan misyon. 3 misyon 9 moun ok chèf la. Mwen di w sa deja. Mwen di w ke nou tout sou tab la la chak moun ka bay opinyon yo ok. L ap pi bon konsa. Chèf, pa monte mwen menm m pa di anyen. Men avan misyon sa yo, se twòp koutè pou m chache rekipere avan. Paske twòp koutè vrèman enpòtan pou nou nan. Junior manzè kòmanse pale twòp la wi. Kilè pou n fè tèt li ou pa wè sa? Poze w, poze w, poze w. Shit m pa ka tann lòt bòs sa toujou non. E mò m ta fè wi. Ban m pale avè w. Sa vle di kòb la nou bay la, e jwèt li ye? Ah, manzè pran bagay la pou jwèt. Ou imajine nèg ap mouri nan yon sòl epi ou menm ou alèz, mari w alèz. Ki machin sa w ap pale la? Si w atake nèg yo, twòp koutè nan men nèg yo. Ou pa panse nèg yo ka tire twòp koutè? Chèf, misyon twòp koutè a mèt lage l nan men 500 pòt lanfè. Nèg sa yo twò piti pou mwen. E fè m konfyans, m ap vin a twòp koutè. E m ap ba w tout kontwòl nèg yo nèt, mwen menm pòt lanfè. Ban m di w, pa gen misyon pou twòp koutè la, oke? Dayè m pa konn ki baz ki kenbe l. Konn sa n gen pou n fè la? Met pye n atè. Nou pral mennen ankèt pou konnen ki baz twòp koutè ye, oke? E baz sa ke te vin atake nou isi an la, ki se baz Stardens lan. N ap fè menm bagay la ankò. Met pye n atè pou n al chache konn ki baz li ye. M pa gen misyon sèlman pou twòp koutè la. Oke? Junior, m pa nan jwèt a manzè la tande. Mwen moun ap, ok, moun ap mouri n ap fè rara. N ap fè rara. Kòb nou nan mouda nou.